Joseph Dieudonné Larose. Larose fèt yon 15 jen 1945 nan peyi Dayiti. Li se yon figi anblematik nan mizik nou an ki se konpa dirèk. Plis pase 50 lane sou sèn mizikal ayisyèn nan. M fèt Pòtoprens, men m se Kabarè, Kabarè ke m ye. Manman m se moun Okap, papa m se moun Benè, grann mwen se moun Jakmèl, manman manman m se moun Tigwav, grann mwen se moun Jeremi. Sela vle di ke si m kòmanse ap chèche, m kapab di m gen yon branch nan tout Ayiti a nèt. Debi karyè l. Li kòmanse chante depi l te tou piti. Li te enspire de manman l, daprè sa l di, ki te toujou ap chante e ki se te yon gwo fanatik mizik. Li te konn ap chante tout tan, menm pou fè l dòmi. Premye gwoup li pral fè pati se yon ti gwoup yo te rele Africa Express. Kijan m fè jwenn Africa Express? Se pandan m ap pase, m te renmen ranchera anpil. Pi gwo pwoblèm ke m pral gen, m pral chante an kreyòl devan 10 000 moun. Wow. Yon mòso ke mwen menm ekri, m pa fin kwè nan tèt mwen. Ma première expérience. Se enkyetid konplètman. Monchè, m pa konnen, Bondye, m sove dèzo. M fè yon bèl prestasyon avèk mizik la. E pou moun yo te fè mizik la, misye kontan. Youn nan stil mizik li te pasyone de li, se te ranchera. Se yon stil mizik ki te soti nan peyi Meksik nan ane 60, 70 yo ke anpil Ayisyen te renmen tande. Youn nan atis nan tandans sa Larose te renmen anpil, se te yon chantè ki te rele. Antonio Aguilar. Premye mizik li te konpoze, se yon ti mizik ki te rele Konsèy Kominotè nan Africa Express. Dezyèm mizik li pral konpoze, se te pou Jean-Claude Duvalier, ki se te youn nan mizik ki te mache anpil pami anpil lòt mizik ke gwoup yo te konn konpoze pou prezidan an alepòk. Mèsi Bondye ou ba nou François, François ba nou Jean-Claude kòm prezidan avi. Jean-Claude Duvalier nou renmen w anpil, pwojè w reyalize, nou pa t janm espere. Woy, woy, viv Jean-Claude Duvalier. Anfèt, se sa, pati sa m sonje. Monchè, fòk mwen di w se te yon mega hit nan peryòd la. Lè yo fin jwe Tropicana, rive septan, li menm an twazyèm pozisyon. Apre sa, nan fen ane 70 yo pou antre 80 yo, li pral fè yon ti vwayaj nan peyi Venezuela e li pral pase tou lan Santo Domingo. Lè li retounen ann Ayiti, li pral patisipe nan yon konkou talan yo te konn fè nan klèb Babako ki te sou wout Ayewopò. Yo te rele cho sa a La Recherche des Étoiles. Li te sòti chanpyon nan jou sa a. Menm kote a gen yon gwoup ki depoze men sou li ki te rele Friends Connection. Apre sa, yo pral envite gwoup la nan fèt Senpyè nan Petyonvil pou l al ranplase yon gwo gwoup alepòk ki rele Sugar Combo. Jou sa a, Larose tèlman byen delivre, Sugar Combo jwenn nouvèl la, lapoula, yo vin depoze men sou li. Epi m monte yon gwo podyòm pou la premyè fwa m wè m se yon gwo gwo podyòm anlè. Epi gon bagay, m tande yon vwa ki di m, la a ou ale wi la, ou pa pe, gon gwo djaz ki pral pran w wi. M tande vwa di m sa men m panse se, vwala. Epi kounya la, m tèlman fè bagay sou podyòm nan jou sa, m te, kòmsi djaz la, e kòmsi djaz la te mwen menm li te ye, nèg yo te ban m tout freedom pou m fè tout sa m vle. M chante ranchera, m chante bolero, m chante merengue, m chante pachanga, m chante konpa, m chante tout kalite, tout kalite stil epi mwen kounye a m wè moun k ap sot anba k ap monte vin gade ki chantèz sa paske e premye fwa yo wè m, m pa t konn, m pa t konn nan piblik nan bagay konpa dirèk se nan teyat ke m te. Ebyen de la, Sugar Combo mete men sou mwen, se la m kòmanse ak Sugar Combo an 82. Yo di ti bonòm ou tou la. E se konsa Larose pral kite Friends Connection pou Sugar Combo. E se konsa, an 1982, gwoup la pral sòti plak sa ki gen 3 mizik sou li, ki se Tèm, Anbyans Malouk, e pi gwo hit nan konpa dirèk la ki se Lèlène Chérie. An 1983, nou pral jwenn albòm sa ki se Le Malouk, Volim 6, ki te gen Manman Penbèch, Natif Natal, Siksè Malouk epi Kanaval Toto sou Lakwa. An 1984, nou pral jwenn albòm sa kote Larose pral gen premye mega hit li kòm chantè avèk mizik sa ki se Manman. Manman, manman cheri mwen, mwen pa janm bliye ou. Fèt manman rive, tout moun fete manman. Li te gen sou li Karese Manba, Sucre Antillais e Penso. E nan menm ane a, nou pral jwenn yon lòt albòm ki te gen sou li Demele ou, Lajan Mizisyen, Pa Pwoche, Matinèt ak Kanaval Penso. An 1985, Kanaval Pijon pral youn nan meyè mereng pou ane a, lead vokal Dieudonné Larose. Menm 1985 sa a, nou pral jwenn albòm Pitye pou Fanm. E se konsa, aprè 6 albòm avèk Le Sugar Combo, Larose pral kite. Nou pral jwenn li nan Dipi Express, dizyèm volim, ki te gen sou li Woule boul la. M rankontre Aya nan Pòtoprens. Megriye. Megriye yo rive o. Maladie d'amour. Tou limen. Depi alepòk, bon, esplike nou kòman tranzisyon sa pral fèt. Bon, se pandan ke m al wè Sugar Combo vin pèdi 2 zanmi mwen, yon twonbonis avèk kibòdis la ki te rele Ti Johnny. Epi m al wè mesye yo, vin yo kontan wè m bay sa, epi Philippe Denis di, yo di se chantè Sugar Combo, chantè manman, chantè pijon, ou tou la. M di kòman tou la? Li di non, non, n ap kenbe w, nou p ap kite w ale. Pandan nèg yo di m tou la, epi m wè nèg yo ban m yon mizik. Yo, m pa pase odisyon, men sa pi rèd ke odisyon. Kounye a nèg yo ban m yon kasèt pou m tande, kasèt la, pou m ekri, epi pou m chante, enstriman yo nan men yo. Epi Dumas devan. Kounye a, lè mwen menm se koral m fè, m fè koral. Kounye a, kòm pwofesyonèl, piblik Sugar Combo a vin dèyè m nan Deep Express, yo fache paske yo wè se kè m ap reponn. Mwen, nèg yo rekòde vwa mwen, m pa konn pou ki rezon. Yo rekòde vwa m epi yo pote l bay mèt djaz la ki Papi Talon. Papi Talon di nèg yo, O! Men chantè m ap chache depi djaz la fèt la wi, depi djaz la kreye, se vwa sa m ap chache nan djaz la. Aprè sa, li pral vwayaje ak DP, epi li pral deside rete Kanada paske te gen anpil pwoblèm politik aprè depa Duvalier yo nan peyi Dayiti. Pandan li rete Kanada, li pral fè yon kout pasaj an 1987 nan yon fòmasyon mizikal ki rele Dixie Band de Touko Bouzi. Li pral fè yon albòm avèk yo ki se Ayiti. Mesye kriminèl yo, se pa yon repitasyon devan limanite. Se te yon trè bèl mizik e nou te kapab di ki te yon hit tou. Aprè yon ti pwoblèm avèk Touko Bouzi, Larose pral kite Dixie Band. E se la a gen yon gwoup ki pral fè apèl avè l pou yon kontra. Gwoup sa, li rele Meridional. Si nou pa konn ki gwoup ki te Meridional la, tande sa. Bon, mwen kwè nou klè kounya. Ebyen, nèg yo pral jije bon pou yo chanje non gwoup la. Ebyen, nèg yo pral retire Meridional la. Yo pral rebatize gwoup la Missile 727 e Dieudonné Larose. An 1988, yo pral sòti premye albòm yo ki se Misyon. Misyon m se pou m chante, se la m ka di sa m panse. Montréal Nord. Met konpa nan wèl mwen. Marye marye. Premye fwa mwen te rankontre w, ou te di m ou pa konn renmen, mwen tèlman. Aparans. Kòman w vle pou gen devlopman, w ap siveye pou yo pa kritike w. Pitye. Bondye kreye latè, li pa t janm di se pou pèsonn. Maria Teresa. Maria Teresa, ¿dónde está desconocido? Gras a Félix Lamy, nou ka di albòm sa te fè chemen l. Men Pitye ak Misyon, se 2 mizik sa yo ke yo te pase plis nan radyo. 2 zan aprè, nou pral jwenn albòm sa ki se Rasanble. Rasanble, se pou nou rasanble. Dezyèm Gè mondyal. Poukisa n oblije fè lagè? Aksidan. Men fanmi moun yo la, avè yo pou pale. Choli Minou. Se pou tande bèl ti fi lè granmoun pale w. Mandela. Olala Mandela, olala Mandela. Milyonè. Nou se milyonè, sa w fè ak lajan. Ki pral ba nou sa nou pral rele fenomèn lawoz la nan peyi Dayiti ni nan dyaspora ayisyèn nan. Se yon albòm hit nan tout sans mo a. Misil 727 avèk Larose tounen youn nan pi gwo gwoup epòk la. Chak prestasyon pa gen kote pou pike zepeng, Larose tounen yon veritab sipèsta enkontounab nan konpa dirèk. Se premye atis ayisyen depi apre Ti Manno ke pèp la pral adore nan nivo sa. Aprè sa nou pral jwenn albòm Demokrasi an 1992 ki te gen yon trè bèl mizik sou li ki te rele Guerre insensée. Il y a ni gloire, ni honneur à massacre des êtres humains par des missiles cruise. Kòm nou konnen, Larose pral kite Misil 727 pou l al fòme pwòp fòmasyon mizikal pa l ki se Misil 747. Li pral sòti plizyè albòm avèk yo, pami yo nou sonje Guantanamo. Guantanamo, Guantanamo, pa janm bliye mizè ou fè frè m yo. E an 1995, li pral tounen nan Misil 727, yo pral sòti yon albòm ki se Rekonsilyasyon. Kèlke tan aprè, yo pral sòti Siklòn, men se pa t menm Misil ke nou te konnen nan kòmansman ane 90 yo. Larose rete youn nan atis ayisyen ki gen anpil respè e pèsonalite nan je fanatik konpa dirèk. Se yon moun ki gen lanmou, ki renmen peyi l anpil. e ki renmen Ayisyen tou. Larose se yon aktè, chantè, konpozitè e yon tayè. Gon epòk, tout rad ou te konn wè sou li, se li ki te fè yo. N ap di w mèsi pou kontribisyon w e mesaj ou yo ap rete pou gide nou de jenerasyon an jenerasyon.